Cheri, ou pa tande koze? Yo met pwazon nan chokola yo ane sa. Woy, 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 pa vin ak bagay sa bò isi an. Pa vin avè l, pa vin avè l non. Paske m pa gen kòb, paske m pa gen djòb. Pwazon nan chokola. May misye ap ban mwen. Ee, gade w mèt vin ansanm avè l tande, paske m gen kèk rat la k ap ban m pwoblèm bò isi an. Tout pwazon m mete pou yo, yo pa janm ka mouri. Petèt sa a tiye yo. Epi vil a plizyè wi. Woy! Aha! Peyizan m yo, kòman nou ye? Kòman nou ye? Tonton la ak nou ankò pou yon lòt episode Tonton Frekan! M swete nou te byen pase Valentine nou yè. Nou te trape yon pil chokola. Medam ak mesye, ou konnen ane sa, se gason k ap resevwa chokola. Antouka, pou mwen tonton, jan m te pase Valentine mwen, m te pase avèk vèmisèl, avèk diven, trè quiet. E pa kwè moun sa yo ki t ap marye pou Valentine, gade DJ a mesye a pote bay la nan tèt avèk batri pou bay bon son. Bravo, bravo, bravo. Pa kite strès fin ake nou pou Valentine nan, tande. Pa kite strès fin ake nou pou Valentine. Sonje 14 novanm, se yon gwo jou li ye pou moun yo ki te ap byen pase yè a. Antouka, mezanmi, klike link lan pou ka monte lan group chat WhatsApp Tonton Frekan. Non, e pa group chat WhatsApp ankò non. Klike link lan pou ka monte lan group Kay Tonton Frekan sou Facebook. Yes, n ap chanje bagay la pou yon ti moman, ok? Rantre lan gwoup WhatsApp nou, e pa WhatsApp mezanmi. Rantre lan gwoup Kay Tonton Frekan sou Facebook. Ok, lè sa Lili ou ka vin retire strès, pran plezi. Apèn nou kreye gwoup la sou Facebook. Ok, m poko gen anpil manm, men sa pa ka anpeche w rantre lan gwoup la, vin chache sa n ap chache a, retire strès, vin pran plezi ak Tonton avèk tout lòt manm yo, ok? Sonje abone chanèl la toujou, abone paj la, sou Facebook, sou YouTube, tout bagay sa. Ou wè kè m kontan. Kè m kontan paske Don Kato, Don Kato kòmanse depale. Ayayayayayay! Zonbi Jojo a pran mind li. Si w pa kwè sa m ap di a, ann nou gade videyo sa kote li te sou yon radyo stasyon, kote li te kòmanse ap depale. Don Kato ap depale mezanmi. Ann nou wè. Prezidan Jovenel Moïse, depi m nonmen non l, m pa detounen l kote l ye a. Bon, paix à son âme. Paix à son âme. Ansyen prezidan Jovenel Moïse, ke nou regrete jan kriminèl yo. Wi, ke nou regrete se nan kondisyon sa e parèy li yo, parèy li yo pran l. Ke nou kondane. Wi, nou kondane. Mwen m toujou ouvètman kondane kondisyon parèy li yo pran l lan. Ou konprann? Se pa konsa pou yo te fè l. Yo te dwe kite manda l fini epi vote yon moun pou vin korije sa dega l fè. 18 novanm se dènye 18 novanm ke Jovenel ap gen pou l wè nan peyi an. Li p ap gen chans pou l wè yon lòt 18 novanm ankò. Se pa konsa pou yo te fè l. Yo te dwe kite manda l fini epi vote yon moun pou vin korije sa dega l fè. Oubyen n ap mobilize jiskaske 7 fevriye 2022 rive, misye ale. Li p ap rive. M ba w garanti li p ap rive, Marco. Se mèt yon sèl jou ki rete n ap fè misye ale. Non, non, se pa yon sèl jou. Jovenel prale. Jovenel prale paske sa k ap fèt la. Wè, nou gon ansanm, nou gon seri de aktivite k ap fèt la. Gon kote l ap rive, l ap tèlman gwo nan men Jovenel. L ap tèlman gwo nan men sektè prive a, yo p ap menm ka, yo p ap menm ka kanpe la pou y ap gade l. Se pa konsa pou yo te fè l. Yo te dwe kite manda l fini epi vote yon moun pou vin korije sa dega l fè. E se dènye 18 novanm ke Jovenel pral gen pou l wè anndan peyi an. Mèsi! Bèl job tripotay lakay avèk montaj sa ou ta sanble la hoo Don Kato hoohoooh men nèg la ki renmen fè krèy la kòmanse depale mezanmi oulala humm yè nou konnen Ariel Henry te rankontre avèk moun akò Montana yo avèk pen yo ok gade tab la jan yo te chita tout bagay sa yo pou yo te fè meeting lan men pa konsa moun kap pale bagay serye sipoze chita sou yon tab. Si yo te gen yon ti kren, yon ti pouvwa vre, yon ti bagay serye yo t ap regle, gade foto Putin sa avèk Macron. Se konsa moun ki serye sipoze chita sou yon tab. Gade lajè tab la. E lè bagay serye ap diskite, yon pati ap ba yo pwen, se gade jan bagay tab la sipoze ap move, ok? Se konsa bagay la ap move. Ou fè pwen, lòt la fè pwen. Ou fè negosyasyon, se konsa negosyasyon sipoze ap fèt, ok? E pa rizib sa nou sot wè yè a, ok? Ok, bravo! Bravo! Antouka, sonje, klike link lan pou ka rantre lan gwoup Tonton Frekan, Kay Tonton Frekan sou Facebook. Ou toujou ka voye mesaj ban m sou WhatsApp, m ap resevwa mesaj la tou, epi m ap voye link lan ba w pou ka klike link lan pou ka rantre anndan gwoup Kay Tonton Frekan sou Facebook. Sonje pataje, kòmante tout bagay sa. Abone channel mwen, ok, sou YouTube, sou Facebook, sou Twitter, sou tout bagay sa, ok? Ok. Twazyèm story m gen pou m pote pou nou, mezanmi. Kòman fè nou pa ka pran Ayisyen al ake kenn kote? Gade valè krab ki tonbe anndan on airport, mezanmi. Nou konnen krab sa se Ayiti li se Ayiti li soti. Paske mwen te gen videyo a kote moun nan t ap mete krab la anndan malèt la anvan yo te chape. Gade videyo sa n ap gade la, nou ka wè byen fèm kòman moun sa, dam lan, l ap frape valiz li pou krab yo kapab rete sere byen anndan valiz li. Ayisyen, ban m di nou yon bagay. Ase fè rizib lè n ap vwayaje, tande. Gade, gade mesye sa ki abiye pou l ale anndan yon avyon. E pa abiman sa, mezanmi, e pa andeyò avyon an vin chache w. E pa lan ti peyi andeyò w ap prale lè avyon an ateri. No, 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 lan gran peyi, se pou byen abiye, ok, pou monte avyon. E lè nou anndan avyon an, e pa kenpòt grimas li ka mete lan figi an nou, kwè fi sa. Ooh, sa fre. Dènye bagay m ap pote pou nou jodi a. Gon pakèt sanzave kounye a ki monte sou WhatsApp, sou nimewo etranje, ke New York, ke Canada, ke whatever. Yo chache fanm sou gwoup sa yo sou WhatsApp, epi yo fè yo konnen ke y ap, yo kòmanse fè damou ake yo. Yo fè yo konnen ke y ap rantre lan peyi a, pou yo kapab vin chache yo, pou yo byen pase tout bagay sa yo. Lè jou a rive, fi la al rankontre nèg yo lan èpòt la, yo chache yon malèt, yo byen abiye, yo mete pafen, epi yo tou kidnape fanm yo. E pa sèl fanm k ap pran lan bagay sa, lan konplo sa. Gen gason tou k ap pran lan konplo sa, kwè mesye sa n ap gade la, ki te tann on fanm, li panse ki t ap vin jwenn li lan èpòt la. Antouka, se emisyon sa m te gen pou m te pote pou nou jodi a, mezanmi, pataje, klike link lan pou antre lan gwoup Kay Toto Frekan sou Facebook. Ou toujou ka voye mesaj ban m sou nimewo telefòn mwen sou WhatsApp, ok? Nou ka kominike toujou konsa, epi m a voye link lan ba w, ou ka vin jwenn mwen lan gwoup Kay Toto Frekan sou Facebook, ok? Tonton, love you.